Kouraj nan yon moman kote ke nou pa t menm konnen sou kisa se te pral debouche pou ke l te pote kole avèk yon lame ki t ap defann, goumen pou yon dinite a yon moman ou mo sa te enposib nan kontèks esklavaj la. Alò, lè m gade drapo sa a, m enspire pa kapasite de vizyon sa a, kapasite de depasman sa a pou ke ou te imajine deja senbòl yon bagay ki pa t menm egziste. Paske nou pa dwe bliye ke drapo a vini menm anvan ke nasyon an fèt. Sa vle di se kòmsi ke ou fè foto pitit ou anvan ke l fèt, tèlman ou konnen timoun nan pral fèt. Se yon konviksyon, se yon acte de foi drapo a. Menm si nou konnen ke drapo a gen anpil pase men ki pral fèt, anpil reyènvansyon ki pral genyen nan jan ke nou konnen l jounen jodi a bikolò la, men prensip la, prensip ble e wouj la, prensip bikolò la, se yon acte de foi dans la possibilité de l'impossible. E pou mwen menm, se avèk anpil imilite ke m gade senbòl sa a, paske se yon senbòl ki oblije nou, li oblije nou pou ke nou a la hauteur de sa l reprezante. Men sitou, se yon senbòl ki rache kè m, paske menm jan nou t ap pale de politik fatra a talè a, lè w gade kantite drapo chire ki genyen nan yon peyi, se kòmsi ou menm ou nan kay ou epi tout foto lakay ou chire epi w kite yo kwoke sou mi an. Èske w ta twouve sa nòmal ke ou menm w ap mache epi w gon, ou pa egzanp, ou gon pyès idantite, lè yo mande w li se de bout w ap kole pou w di men pyès idantite a, li pa nòmal. Drapo a se imaj nou, nou pa ta dwe kite l dechire pou moun ap trete l tankou se yon vye twèl. Sa vle di ke sa a, m panse ke nou gon evèy pou nou fè nan jan ke nou trete l, jan nou respekte l, men sitou, se pa sèlman jan nou souke l la non, nan parad la non, se jan nou kanpe pou li. Fò nou kanpe pou drapo a, pou ke li fyè de nou e nou fyè de li. Mèsi anpil mesye, se te yon trè bèl konvèsasyon. M te kontan pase 18 me m avè nou, e nou fè m abiye pou 18 me a, m mete ti vès blan m. Donk, m te trè kontan echanj sa a. Mèsi pou kesyon yo. Non, emisyon sa a, se konsa li chak jou wi. Nou wè la wi. Non, m konnen. Jan w wè la, w ap di pye konsa li ye wi. M swiv li de lwen, men m te onore pou m chita avè nou an pèsòn. Bèl anbyans, epi bon, bikolò la la tou dèyè m. E tout studio a se ble e wouj. Depi lè n t ap fè studio sa a, se peyi a ki te la. Drapo a la. Men, nou Guy, fon jan n mete l la. Ou dakò avè m pa gon ti twou? Li pa chire. Non, se sa m ap di nou an. Si l te chire, li pa t ap bèl. Wè, wè, wè. Ou konprann? Sa vle di ke fò nou respekte li epi vrèman m onore. M onore paske m te nan yon anbyans jenès, anbyans lespwa, epi anbyans m kwè de respè pou pwofesyon an tou paske nou byen frape m maten an.